Pou nenpòt moun nan mond lan, yon telefòn pa yon senp aparèy ankò. Se yon pati nan kò nou oubyen yon ekstansyon nan kò nou. Li difisil anpil jodi a pou yon jèn al nan twalèt san telefòn, e nou ka menm di pou yon jèn al dòmi san telefòn. Fala galera! Non pa m se Manassé Benoît, frè w, zanmi w ki la e k ap toujou la pou ede w konprann anpil bagay k ap pase nan tout mond lan, sitou sa k ap pase teknolojikman. Bonjou bonswa pou nou tout. Se yon gwo soufrans nan lekòl yo, nan inivèsite yo oubyen nan tout lòt fakilte yo lè yo entèdi itilizasyon telefòn oubyen aksè a telefòn. Ebyen, kisa ki kesyon an? M pa la pou m jije telefòn, men nou tout nan mond lan, nan yon senp aparèy nou tout konnen genyen tout pwezi, tout tablo. Pa egzanp, jodi an m ap viv Brezil, si m bezwen konnen èv oubyen m bezwen konnen tout literati ke yon Ayisyen ki rele Franck Etienne fè, mwen pran telefòn mwen, pa rapò avèk entènèt lan, m ap konnen tout bagay sa yo e ki te totalman diferan avèk sa ki pase deja, ki totalman diferan avèk jan l te ye nan tan ansyen. Mwen t ap oblije al fè yon deplasman pou m konprann e konnen ki èv Franck Etienne li menm li kreye. Tout mizik ke tout atis fè nan tout mond lan, nan tout peyi, pa rapò avèk telefòn oubyen ti aparèy sa, n ap kapab konnen l. E tout analiz kritik ke lòm kreye, e tout sa èt imen an pwodui nan tout egzistans li. E, memwa yon telefòn li siperyè ke kèlkeswa pwofesè li te ye an. Epi, etid yo fè konnen nan men prèske chak moun nan mond lan gen yon pi gwo bibliyotèk ki se telefòn ki te ka egziste nan mond lan. E menm moun syans yo, yo fè konnen ke telefòn nan li gen plis memwa ke bibliyotèk Kongrè Ameriken an ki se pi gwo bibliyotèk nan tout mond lan e nan tout tan. E li konn chèche fè aksè ke anpil aplikasyon sou telefòn yo pa ka kouvri totalman jouskaprezan. Èske n ka di apre Bondye, egzistans telefòn oubyen èske n ka di telefòn yon bagay ki enpòtan e ki menm endispansab nan lavi moun k ap viv kounya a? Paske nou wè tout kote nou pase yon moun gen yon telefòn nan men l. E jodi a, menm si anpil jèn sitou e lajenès ayisyèn poko konnen kòman pou yo itilize telefòn. E sou menm sa a, mwen gen yon videyo pou m fè, pou m eksplike kòman ou kapab itilize telefòn oubyen litilizasyon de telefòn ki nan men w lan. Donk sa trè enpòtan pou n konnen kòman pou n itilize telefòn paske jodi a ou pa bezwen yon liv nan men w pou etidye. Jodi a ou pa bezwen al nan bibliyotèk pou al pran yon diksyonè pou etidye kèlkeswa lang li ye a, lang anglèz, lang fransèz, lang kreyòl. Jodi a sou telefòn ki nan men w lan ou kapab gen aksè avèk tout sa ki egziste nan mond lan. Menm si nou konnen jodi a anpil vye bagay ap pase sou telefòn, men pa bliye anvan ti video sa fini, telefòn ki nan men w lan se yon gwo bagay li ye, pafwa ou pa bezwen depann de lòt moun pou kapab itilize l e pou jwenn dè enfòmasyon enpòtant. Tanpri silvouplè e lè w fin gade video sa w fin tande, ekri nan mesaj oubyen ekri nan kòmantè video sa, di èske telefòn pou ou menm kisa l ye, s on alye oubyen s on moun ki la avèk ou oubyen s on moun ki la kòm enmi w, kisa telefòn ki nan men w lan ye an, sa w pa ka al dòmi san li menm lan, sa w pa ka al legliz san li menm lan sitou, di kisa telefòn ye, èske s on enmi oubyen èske s on alye. Mèsi bokou a ou menm ki tap gade ti video sa, ou menm kap pran video sa pou patajel, pa fè egoyis ou pap peye yon goud pou fè sa, patajel, like li e sitou enskri sou kanal la pou pa pèdi bèl enfòmasyon sa yo pou kapab byen fòme sitou chanèl sa, se sa se objektif, se sa ki objektif li, se fòmew sitou enfòmew ak sa kap pase nan mond lan. Fala galera!